Pou ka prepare w pi byen. Ou sonje jou te mennen fanm ou avè l la, jou te mennen l lakay mwen an? Jou te fè l fè taksi vin lakay mwen an. M gen tout videyo sa yo la. Ok? Ou sonje jou te fè bon zanmi w Louis. Nou konn kisa l fè ankò? Timoun padone m pa t sipoze. Ou konn sa l fè? Nou konn sa l mande m? Li gon zanmi l ki rele Louis. Misye mande m pou m fè bagay ni ansanm avè l, ni ansanm avèk Louis. E Louis la, Louis di non. Li p ap fè sa. Se yon nèg ki renmen fanm fè l plezi. Li mande pou m fè bagay ansanm avèk zanmi l lan, avèk li menm. Èske nou tande m? Nou pran Miami Boy pou moun. Nou pa bezwen sezi non, nou pran l pou moun. Louis sa, m te wè yo te poste l sou Facebook avan yè, kote ke yon fwa li te nan bagay vwayaj ansanm avèk misye, genlè menm moun sa yo, yo te voye kòb sou non misye, misye oblije antre nan bagay la tou. M te wè yo te poste foto misye sou Facebook avan yè. Misye mande m! M pa t sipoze di nou sa. M di l pou moun k ap jije m yo. Li mande pou m fè bagay ansanm avè l, ansanm avèk zanmi l lan. M di, what? Nou genlè panse lè ti kòmè a pa ka gwosi e pa fòt li. Pafwa m konn gade ti kòmè a kè m fè m mal pou li, e pa fòt li. Li p ap janm happy. On jou n ap wè sa m di an wi. On jou n ap wè l. N ap wè l. N ap wè l. N ap wè l. Moun mwen konn pale prive konn story sa yo trè byen. Moun mwen rakonte bagay yo prive. Misye mande m pou m fè bagay avèk bon zanmi l lan ansanm avè l. M fè what? Oh tout sa w pa vle fè on lòt fanm ap fè l. Of course w ap jwenn fanm ki fè l pou ou. Wow. Pou ka prepare w pi.